Nou tout nèt konsyan ke Leta ayisyen pa itil nou nan anyen. Ou menm k ap tande m la, si yo ta poze w kesyon nan kisa Leta ayisyen itil ou, ou pa t ap jwenn yon repons pozitif pou ta bay. Leta ayisyen pa itil nou nan anyen. Sou okenn fòm nan, nan tout sans, Leta ayisyen pa itil nou anyen. Si Leta pa itil nou nan anyen, Leta sa dwe kraze. Leta kraze, chak depatman nan Ayiti ap pran endepandans li pou l fè pou tèt li san l pa depann de yon Leta Pòtoprens, san l pa depann de yon prezidan, yon minis, yon senatè, yon direktè jeneral. Nèg sa yo, depi yo egziste, kisa yo fè pou nou, kisa yo fè pou peyi a? Yo pa ka sekirize Ayiti, ni yo pa ka devlope l. Pou ki rezon pou nou genyen yo la? 9 CPT, 9 CPT a 56 mil dola ameriken chak mwa. Chak grenn CPT te konn touche 56 mil dola ameriken. Lè w kalkile kòb sa an dola ayisyen, se plis ke 10 milyon dola ayisyen pou 9 CPT chak mwa. Chak mwa, CPT, 9 CPT sa a te konn touche nan kès Leta plis ke 10 milyon dola ayisyen chak mwa. E yo fè 21 mwa ap touche 10 milyon dola ayisyen chak mwa. Ki rezilta yo bay? Kisa yo fè pou kòb sa? Se pou sa w bezwen Leta? Alix Didier Fils-Aimé ki ranplase yo la k ap kontinye l, apa ke l te konn touche kòb sa, l te konn touche yon ti pati anplis, l ap kontinye la, l pral touche plis e l p ap chanje règ la. Se menm fason yo pral kontinye touche. Leta sa pa itil nou yon mèd, li dwe kraze pou chak depatman nan Ayiti pran endepandans li pou l fè pou tèt li. L ap kapab fè pou tèt li avèk dyaspora a, dyaspora ap ba l kout men, l ap endepandan, l ap otonòm, li p ap depann de malandren Pòtoprens yo ankò. Sa se yon delivrans l ap ye pou nou. Abòne, anpi ann kontinye devlope tèm sa paske li enpòtan. Ayiti ka viv 50 mil fwa pi byen san Leta ayisyen. Viv ansanm fè 4 masak sou nou, Leta ayisyen pa reponn pou nou. Luckson Savyen touye 100 ayisyen nan yon jou, Leta pa reyalize menm yon sèl arestasyon. Mikanò touye 200 ti granmoun yon sèl jou. Leta ayisyen pa fè menm yon sèl grenn arestasyon. Pou ki rezon nou bezwen Leta si Leta pa ka sekirize nou ni l pa ka defann nou nan anyen? Leta ayisyen gon syèk. Lè m di syèk la, ou leve, ou fèt, ou leve ou granmoun, cheve nan tèt ou blanch, ou jwenn Leta la. Leta pa janm devlope Ayiti. Leta pa janm devlope Ayiti. Se Leta a, sektè prive a k dwe devlope peyi a. Pou ki rezon yo pa janm fè l? Depi sou François Duvalier rive sou Alix Didier Fils-Aimé, Ayiti pa janm fè pa kita menn. Ou janm wè yon chanjman an Ayiti? Leta pa itil nou yon mèd. Leta sa dwe kraze. Chak depatman pral pran endepandans li pou l fè pou tèt li jan l kapab. Ou pa bezwen Leta. Ou bezwen Leta pou kisa? Leta p ap ba w sekirite, ni l p. nou p ap devlope peyi a? Pou ki rezon nou bezwen Leta? Lè w bezwen yon bagay sòti byen lakay ou, se ou k pou fè l. Depatman Latibonit la, depatman Latibonit la otonòm, li endepandan, li pa depann de vagabon Pòtoprens yo ankò. Kisa k pral pase? Kòm se Gonayiv ki reprezante depatman Latibonit lan, Gonayiv pral an chaj depatman Latibonit lan. L ap konekte l avèk dyaspora pou devlopman depatman Latibonit la. Yo pral gen gwo lopital, y ap gen lekòl nan tout kwen, y ap gen sipèmakèt nan tout kwen, y ap gen wout anlè, wout anba, y ap gen limyè 24 sou 24, y ap gen sekirite nan depatman Latibonit la. Y ap òganize yo paske se lakay yo. Se pa ou k pou fè lakay ou bèl. Ou bezwen yon moun soti kote l soti pou l vin fè kay ou bèl? Se ou k pou w devlope lakay ou. Si w bezwen bagay soti byen, ou k pou w fè l lakay ou. Tout moun nan depatman Latibonit la pral met tèt yo ansanm pou yo devlope lakay yo. Kounye a, si yo kite bandi anvayi yo nan depatman Latibonit la, se pwoblèm pa yo. Paske yo pral an chaj de depatman yo. M ka garanti w man. M ka sèmante ba ou la sou sa w vle. Yo ta pral viv 50 mil fwa pi byen. Olye yo chita, y ap tann yon vagabon Pòtoprens k ap vin fè pou yo. Ou wè vagabon an janm fè? Ou pa wè vagabon an pran pouvwa a, li vin pi rich. Moun ki nan antouraj li vin pi rich, anpi peyi a kontinye ap plonje. Ki jan yon sistèm pèmèt pou 9 vòlè vin la a, yo rele tèt yo CPT, yo chak ap pran 56 mil dola ameriken nan kès leta, ki se yon total de plis ke 10 milyon dola ayisyen chak mwa. Yo fè 21 mwa ap touche kòb sa, yo pa regle yon mèd. Leta wi k pèmèt sa, sistèm nan wi k pèmèt yon bagay konsa. Leta sa dwe kraze monchè, analize l pou wè non. Ou pral di m yon peyi pa ka viv san leta. Ou wè Ayiti janm gen chans avèk leta sa a? Tout lòt peyi bezwen leta pou l fonksyone monchè men nou menm leta a se yon pwoblèm li ye pou nou. Dayè, Leta ayisyen se pi gwo pwoblèm ayisyen an genyen. E pa Leta ayisyen k kreye Viv Ansanm? E pa Leta ayisyen k dedwane zam nan pou Viv Ansanm? M envite w pou w abòne a kanal sa, paske tèm sa fòk nou kontinye pale de li, e m pa ka fè l pou kò m. Tèm sa a li enpòtan pou nou tout nèt pale de li. Nou chak ap bay ide pa nou. Leta ayisyen dwe kraze menn. Definitivman, depatman Nò a pran endepandans li, depatman Sid pran endepandans li, depatman Sant pran endepandans li, depatman Nip pran endepandans li, nou pral viv 50 mil fwa pi byen. Se sèl pèp la wi ki otorize pou mete yon nèg sou pouvwa. Se sèl pèp la ki dwe mete yon nèg sou pouvwa. An Ayiti nèg la chache yon blan pou mete l sou pouvwa, li pral vòlè peyi a, li pral vòlè, li pral kase kès leta pou l separe a blan ki mete l la. Se sa wi nap wè maten midi swa an Ayiti. Sa son pwoblèm grav li ye monchè. Si w te gen yon pouvwa pou mete yon sitwayen ayityen sou pouvwa, se Alexis Didier Fils-Aimé w tap mete? Se pa yon bagay yon grenn ayisyen tap janm fè nan vi l, mete Alexis Didier Fils-Aimé sou pouvwa. Sa misye fè l chache yon blan. Blan ede l pran pouvwa, kounye a l pral kase kès leta pou l separe a blan sa. An pou nou la pou nou kite tout dezòd sa yo ap fèt nan yon leta menn. E sa k ap fèt an Ayiti yo se pa bagay ou janm wè nan lòt peyi menn. Pa gon, pa gen tout sa ki enposib nan tout lòt peyi, an Ayiti l posib. Bagay ou pa ka wè menm nan dòmi nan lòt peyi, menm lè w ap fè vye rèv. Ann Ayiti ou wè yo je klè. Leta ayisyen se li k responsab, se li k koz sitiyasyon ou wè n ap viv la. Se li k kreye l, se li k mete nou nan sitiyasyon sa. Tout sa k pa bon ann Ayiti k ap pase nou la, se Leta k kreye l. Manti m ap fè? E sa k fè w pa abòne? E sa k fè w pa vin pataje, vin ede m devlope sijè sa a? Se peche m ap fè sou yo? Toutan w pa tande moun pou tande, toutan w pa sipòte ide pou sipòte, Ayiti ap kontinye jan l ye a. Analize l byen pou wè nan kisa Leta ayisyen itil ou. Si Leta ayisyen nan tout sans pa itil ou yon mèd kòm Ayisyen, ou pa bezwen Leta sa. Ou pa bezwen l! Ant nou panse si depatman. Sant lan. Depatman Sant la ki gen Plato Santral ladan l pran endepandans li, li otonòm. Li p ap sèvi a bagay sa a, a radòt sa a, a tenten sa yo rele prezidan de la repiblik lan. Li pran endepandans li. Se kòmsi m ta di w li konvèti tèt li nan yon peyi endepandan. Depatman Sant lan ki gen Plato Santral ladan l pran endepandans li, li pa nan afè minis, senatè, prezidan ankò. Yo pral òganize yo yo menm. Yo pral chache èd entènasyonal pou rezoud pwoblèm yo yo menm. Èske sa se yon bagay ki enposib li ye? Ou vle di m la yo t ap vin pi mal? Ou vle di m yo pa t ap ka kontinye viv? Bon, apa yo gon leta la, swadizan yo di yo gon leta la, ou pa wè eta yo nan figi leta? Mwen menm, m bouke analize l wi menn. M bouke analize l, m pa wè pou ki rezon nou gen leta. Pou ki rezon nou gen leta sa la? Pa gon lè Ayisyen an jennen leta ayisyen ba l on ti kout men. Leta ayisyen pa ede nou nan anyen non menn. Yo kreye tèt yo pou yo byen pase yo menm, pou yo byen viv yo menm. Nèg CPT yo ki te konn touche 56 mil dola ameriken chak mwa, ki se yon total 10 milyon dola ayisyen chak mwa. Privilèj yo pa konte. Privilèj yo se mwatye. Ou ka ajoute mwatye nan kòb y ap touche a wi. Tout privilèj yo te genyen, li plis ke mwatye kòb yo t ap touche a. Sètadi yon total, nèg yo te konn ap touche plis ke 75 mil dola ameriken pa mwa. 15, 16 milyon dola ayisyen pa mwa. M ajoute privilèj yo. Se pou sa w bezwen leta? Nou pa ka fon peyi sa mesye. Leta ayisyen dwe kraze, se yon pwen ba k dèyè l. Peryòd. Sendomeng, Kanada, Lafrans, Etazini te pòv menm jan avè nou, se sòti yo sòti nan mizè a, yo devlope tèt yo. Pou ki rezon daprè w menm nou menm nou pa janm ka sòti nan tou a? Leta. Leta itilize Ayiti pou l fè biznis, pou l fè kòb sèlman. Se rezon sa leta sa dwe kraze. Leta pa nan avantaj nou sou okenn fòm. Ann kraze leta. Pou nou kraze leta nou pa bezwen zam. Se bòn volonte just pran desizyon an chak depatman pran endepandans li pwen ba. Nou bouke retire moun mete moun, sitiyasyon nou pa janm chanje. Ebyen ann pran desizyon kraze leta pwen ba.